Paske gen de moun ki chita la, li pa t dwe chita la. Se Bondye ki mete l chita la. Gen de moun k ap tande m la nan vil Ench, se pa li ki ta dwe la, men Bondye te vle l la. Gen moun k ap tande m atravè lè rezo sosyo, tout sa yo fè kont lavi l, li la pi rèd. Sa k fè l la pi rèd, se la compassion de Dieu. Ou wè gen nan nou ki chita la, si Bondye pa t Bondye, on tè monte chante deja. Ou wè gen nan nou ki chita la, depi lè w tou piti lavi a dwòl pou ou. Menm si lavi a dwòl pou ou, lesyèl kanpe ansanm avèk ou. Donk gen de moun ki la Bondye soti lwen ansanm avèk yo. Èske w ka leve men w anlè? Gen moun ki la lavi l s on istwa. Si l ka viv toujou. Amèn. Si lavi l gen sans toujou. Si jodi a yo rele l mesye entèl. Si jodi a li gen referans. Si jodi a yo rele l madam entèl.